Envizib la, men byenneme nan Lesenyè, la parole de Dieu pral fè n konnen, il y a des personnes qui croient dans l'invisible, il y a des personnes qui croient dans le visible. Jezikri deklare pou l di, benediksyon pou moun ki kwè sa yo pa wè. Lapè Bondye avè w. Gen moun pou l kwè Dye egziste, fò l wè mirak li fè. Li t ap fè Toma, e pami disip yo, li pa t janm kwè vre, paske l te bezwen wè ak zye l. Benediksyon pou moun ki kwè sa yo pa wè. Paske Bondye va beni yo. Bondye beni legliz la aswè a. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. La foi est une dépendance totale de Dieu. Mais bien-aimé dans le Seigneur, la vraie foi est exprimée par l'obéissance et par action. Èske w la avè m? La foi est exprimée par obéissance et par action. Puisque la foi di m, m ap geri, m obeyi, m fè aksyon. Puisque la foi di m, m ap geri, m obeyi, m fè aksyon. M ap esplike, m ap Bondye avè w. Nan Lik chapit 8, le vèsè 43, te gen yon fanm ki te malad, ki t ap vèse san, li pa t janm ka geri, l al nan doktè, li fin depanse tout sa l te posede lakay doktè, epi li deklare li pral eseye Jezi a ki san limit la, Jezi a ki pa gen rival la, avè Bondye avè w. La parole de Dieu dit, fanm nan, pandan l apwoche bò kote Jezi a, epi li te esplike, foul la te anpil, li pa t ka wè Jezi a, men fanm nan te kwè, lapè Bondye avè w, li kwè, piske l kwè nan Bondye a, li pran aksyon. Tèks la di, moun t ap kwense Jezi bò e pa bò, li pa jwenn kote pou l pase. Epi tèks la esplike, fanm nan pase pa dèyè Jezi a, yon sèl bagay ki nan lespri l, depi l touche Jezi, l ap geri. Yon sèl bagay ki nan lespri l, depi li gen chans li manyen Jezi, li pa ka pa geri. Epi fanm nan pase pa dèyè nan foul la, malgre y ap kwense Jezi, y ap kwense l, paske pa t gen opòtinite pou l te wè Jezi, men l foure men l nan foul la, epi gade, men byenneme, li sèlman touche ke wòb Jezi a, pèt de san koupe a. Alelouya, aswè a, m pa konn konbyen fanm pèt de san ki la, ou ka pa pèt de san, men w gon doulè nan kè w, ou gon bagay w ap travèse a. Jezi la, Jezi la, Jezi la, Jezi! Ke Bondye avè w. Lè fanm nan fin touche Jezi, imedyatman pèt de san an koupe, lapè Bondye avè w. Epi Jezi pral deklare, m santi yon men, m santi yon men touche m, lapè Bondye avè w. Jezi pral deklare, m santi m pa menm jan ankò, lapè avè w, lapè avè w. Pandan Jezi di li pa menm jan ankò, apot Pyè pran lapawòl pou l di kòman pou ta santi, pou pa santi men touche w, pou n ap kwense w, bò e pa bò. Men Jezi di Pyè, m di w m gon men touche m, m santi yon fòs, alelouya, ki sòti sou mwen. Amèn, wi. Fòs la, se li touche Jezi a. Fòs la, se li geri Jezi a. Men imedyatman, fanm nan fin geri a, Jezi santi l, li pa menm jan ankò. Fè Bondye avè w. L ap travèse w la, w ka jwenn solisyon. Bondye ka geri w. Men sèl bagay, fè Bondye konfyans. Lapriyè nan pye Bondye. Pa gen moun ki pran desizyon pou lapriyè Bondye avèk konfyans pou l pa pase avè l. Pa gen moun k ap soufri pou l pa jwenn gerizon. Plis fanm nan te jwenn lagerizon. E ou menm, ki fè w pa ka jwenn li, men ou kwè w ap jwenn.